Bonswa, wi. Demwazèl, bonswa m di w wi. Talè. Kote moun sa k ap di m bonswa la, m pa wè l non. Oh oh. Demwazèl, kòman w ye? Ah, talè. An ou menm k ap di bonswa a la? Wi, se mwen. Jimmy, kote w ale? M te konnen m pa t ap mache avè w. Oh, si w vle, ou te ka ale la wi. Ou mèt ale. Ale, ou mèt ale. Repentez-vous, car le royaume des cieux est avec vous. E tout moun ki san Jezi, Jezi ap rele w, Jezi vle sove w, Jezi bay lavi. Ma sè, Bondye beni w. Èske w vle aksepte Jezi kòm mèt e Senyè? Talè, de ki mèt e de senyè? Senyè, alò m pa konprann jan w di bagay la. De kisa w vle pale m la? Kòm yon pitit Bondye voye m pou vin anonse la bòn nouvèl la pou moun ki san Jezi, pou retounen vin jwenn plas, pou jwenn mèt la. Bondye voye w vin anonse nouvèl la, epitou se mwen w wè w kanpe pou bay nouvèl la. Paske se ou m kwaze a nan wout chemen, men sa fè m oblije preche w la bòn nouvèl. Ou. Apa m ka fout chapo kote la. Mèsi, mèsi, mèsi kanmenm. Wi, an pasan cheri. Si w vle m pa ka gen non. Ou bliye non? Non, bon, non m gentan pou mwen deja. Gen non ti komik ou ye. Mwen plis sanble a ti komik la. Non, bon, non, non, si non m gentan pou mwen, m pa ka bliye non. M jis vle konn pa la. M panse w te bliye non. Non, m pa bliye non. Bon, si w vle konn non tou, m ka di non, m ka di non tou. M pa bezwen konnen l paske l pa enterese m. Ok, an pa la cheri, m pa ka fè m kado nimewo telefòn silvouplè. Ou bliye nimewo telefòn ou an? Wi. Fèmen bouch ou. Sa bon ti komik ou ye? An ti komik? Ou plis sanble ti komik la tanke se mwen menm. Rezon. Talè. Talè a pandan ou parèt la a, m tande yon moun ap di demwazèl bonswa, m chèche moun nan, m chèche l, m pa janm wè moun nan. An se ou l te ye? Gade sa. Se Wi gason mèt pase mizè. Mwen m pase mizè, yon bèl ti pitit sa menn pou m sale menn. Olye pou l ta met tèt ansanm pou l ta pale ansanm avè m, se imilye l ap imilye m. Wi, paske Jezi di nan Jan 3, 16, Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique. Sa vle di tout moun ki pa kwè nan Jezi, y ap peri. P ap gen lavi etènèl pou yo. Bon nou menm, kòman nou ka sou moun konsa? Depi nou wè moun kap pase nan wout li, se lè sa nou ta chwazi ap preche. Lè fini de kisa wap pale la? Bon mwen m pa konprann anyen nan sa wap di a non. De ki Bondye, ki Bondye li ye la menm? Bon te kwè m konnen se mwen ki gen Bondye. M ap esplike w. Jezi sa m ap pale w de li a, li te vin mouri pou nou, li te vin mouri pou nou, pou sa yo fè pou li, yo krisifye, yo maltrete, pou l te ka gen lavi etènèl. Se Jezi, se Jezi Kris sa m ap pale. Ok jenòm, kounye a ou fin pale tande m. Wi kòm ou jwenn avè m ou ban m levanjil, w ap pale m de yon levanjil. Mwen ta renmen pou al fè yon priyè lakay mwen mwen wi. Oh, pa gen pwoblèm non, pou m al fè priyè a pou ou. Men sèl si w vle se aksepte Jezi kòm Mèt e Senyè. Si m vle aksepte Jezi kòm Mèt. Wi. Si w vle, m ap akonpanye w, m al priye avè w. A vle di, e Jezi pou m aksepte menm pou al priye pou mwen lakay mwen? Wi. Si w pa aksepte, m p ap ka deplase. Oh, kòman w ye sista? M byen, wi. Sa w regle menm? M byen. Kòman w pran jan lekòl la? M la, ou menm ou al lekòl? Non, m pa ale non. Ou kite lekòl? Ya, m kite lekòl wi. Poukisa kesyon sa? Paske m pa janm wè w tounen. Se lavi, ou konn jan bagay yo ye deja. M just kite l. E ou menm, ki klas w ap fè kounye a? Non. Senyo. Ah, ok, ou te pase? Wi. Ebyen, dakò chouchou, m kontan wè w wi. Dakò chou. Ou konnen, fò vant lan manje. Ay di toutotan mwen grangou. Pou m ta akonpanye w, fò m mete yon ti bagay nan men m. Woy! E pa ri m ta ri. Bon, talè, e pa yon sèvitè ti grangou te ye la. E pa kounya la ou sot ap di m konsa, w ap ban m levanjil, w ap sesi. Epitou mwen mande w pou al priye pou mwen lakay mwen, epitou w di m konsa se pou m ba w yon ti kòb, vant lan grangou. Bon, talè. Bon, Bondye menm nan, a vle di l pa wè moun k ap sèvi l yo, kounya la pou yon moun tankou w, epitou kounya la w al chita sou ban legliz. E pa vre? Ou chita pami lòt yo, n ap chofe. Kèt, gad jan anndan fè cho epi gad yon bon ti van deyò a la. Bonswa, Maya, kòman w ye la? Anfòm, e ou menm? Sa w ap fè la? Anndan fè cho konsa, m chache la. Se pa blag non. Ni mwen tou, e sa tann mwen la yon lari. An palan de sa, kòman boujwa lekòl ou a la? Ou konnen, nou la, n ap fè efò, e ou menm? Ah, trè byen, tout bagay trè byen. M ap boujwa lekòl la aprè. Wè se pa pou sèl bagay, si mouchwa m te nan men m la, m t ap rale, m t ap fout ou de pat atè a. Ap preche moun epi tou pou ap vin pale m de grangou, mwen di w pou al priye. Epi w konn sa k pase, lè w kwaze avè m sou chemen, m pa pale m de pawòl sa, epi w fout deplase w la, anvan m vide w atè la. Mesye deplase devan m nan. Mèsi. Gade yon salopri, gade yon kaka. Bon kounya kote m pran la? Bon, se de levanjil santi sa yo frè yo te konn ap pale m nan. Men sa fè tou lè m jwenn avè l m ap kase met nan bòl li a wi. Kounya pou yon moun ap pale m, lè m ap limen ti bout balèn mwen, epi y ap di m konsa pou m pa limen l. M ap tann m ap tann frero wi, lè l ap vin pale m de levanjil pou m kase met nan bòl li. Ou di salopri a pou l al priye pou ou wi. Kounya la l ap pale w ò pou ba l manje, pou ba l kò. Kounya yon pakèt ti levanjil grangou wi. M te gentan wè sa nan frero wi. Se tann m ap tann li pou li ta vin pale m de levanjil ankò. Gade yon salopri. W ap wè, mwen menm, m p ap mache san mouchwa m ankò non. Paske jounèlman li kwaze m sou wout mwen, m ap fout li atè. Ah, on bagay m pral deyò pi ba a la wi. An palan de sa, ban m ale tande anvan manman m vini pou l pa. Ale non sè. Bonswa Naya. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Mwen anfòm. Oh, e pa vin la ou pa salye sè m nan. Oh, m pa t konnen non, m pa t konnen. Ou te di m ou te gen sè, men m pa t konn si te ou menm. Bonswa. Bonswa, m anfòm wi ti pitit, e ou menm? Mwen byen. Ben ok, m ale Naya. Ok cheri. Kounya la, mesye a di w sa m al tounen kote l. Antouka, kòm mesye a di w la tounen kote l, m pral chache yon bagay la, fè wout lakay pou mwen silvouplè. Bat pou lè m vini, pou m pa nan pa nan pil avè w. Shit man. Kote lari a menm non men. Kote nan men, gade kote nan la men. Kote lari a menm menm. Shit. Ki kèk ki ta pase la monchè. Mwen de mwen bay fanm nan non frè. M jwenn youn kanmenm wi. Timoun, nou konn ki timoun m pa vle wè nan klas la? Frè m Sya wi. Poukisa w pa vle wè l? Wi, e vre wi. Ou wè chak jou. Wi, li gen dwa pou l pa vle wè. Ou wè chak jounen li se yon bagay levanjil, levanjil, l ap priye, l ap priye kòmsi. Talè Jila. Li gen dwa pou l pale de levanjil. Paske san Bondye pa gen anyen ou ka fè. Sa l di a se vre wi. Men maten pou soti nan lari a, m pa jwenn. Chèche li gen randevou avèk dam nan pou kòb la. Sa fè si e kòmsi moun pa ka fè anyen. Sa w genyen? Sa w ka fè? M pa ka fè anyen? Anyen menm. Ebyen jodi a m pral wè sa. Pa bwè sa mwen menm. Pa bwè l.